Paske ou fè pati konprann nan. Men fòk se nan travay la pou w ye. Exact. Pou w konprann. Si se chak tan w pase, ou tande de pawòl. Chak tan w pase, e ben sa k rive anpil moun wi la nan moman. Sa tande de pawòl, sa tande twa pawòl. Li pa fè syans. Exact. Lè nou rive lè, nou te mèt gen 50 biwo. Men, se sa k mèt la. Exact. Se li k te plante anvan. Lòt bò a ka sot, lòt bò a ka sot la, l vin fè on plen a la. Klè. Plen a l vin fè la. Si l manke on jarèt lòt bò a. Lòt bò a, pou sa ba li Sa a ba l on jarèt. Paske m pa di la nou te fè desizyon e la nou te mete tout moun. Premyè a, se sa. Paske kounye a, jan w di sa, lè w wè nou te anba Gibè a, te gen de biwo. Te gen youn Fò Jak, youn Gibè, ki te premyè bati. Lè yo rive lè, li gen yon kalte moun Petyonvil anba. Moun Petyonvil lè w di blan, fò yo bay yon biwo tou. Blan di e pa mwen k ap ban nou l. Nou menm ki ap chwazi biwo nou, mwen menm m dèyè nou 100%. Se menm jan. Enben, si blan sa a pa t pati peyi etranje pou l te mouri, monchè, anpil bagay. Bon, w wè la, lè w konsa w pa konn Ayibobo. sa m t ap ye.